This is a brief introduction to Total Life Changes, a company that provides products and community that you'll feel. The year was 1994, and Jack Fallon had a vision to help the world. We started Total Life Changes to change lives around the world. So in 1999, with the help of his best friend John Licari, Total Life Changes was born, a company that provides products and a community that you'll feel. Wait, we already said that. But it's true. And just like other companies, it started somewhere small, really small, and really close to home, like in a basement. So how did it get started? With one product that Jack really believed in, NutriBurst. A multi-liquid vitamin packed with all that and a bag of chips. Well, not the chips, but you get the idea. NutriBurst was sold out of the trunk of Jack's car to anyone and everyone. His neighbors, his neighbors' neighbors, the crazy cat lady down the street, and Uncle Jim. Fast forward to 2003, and Total Life Changes becomes incorporated. We got busy, real busy. So busy, we set up our first warehouse, then another. Then those two got too busy. So to accommodate our exceptional growth, we established TLC World Headquarters in Fairhaven, Michigan. So if you're ever in the area, stop in and say hi. Now we offer 38 products, taking thousands of orders daily. Thank you for calling Total Life Changes. And shipping to more than 150 countries across the globe. And what's even better, if you have a question about anything, customer service is open 24/7. Isn't that right, Lisa? That's right. TLC is driven by and known for our core values. What we're also known for is, wait, let's let Johnny tell you. It's his favorite part. We're known for the most smiles on investment. Thanks, Johnny. It doesn't matter what lifestyle you have or diet you're on. TLC's products and community is for everyone. And now you know a little, actually a lot, about Total Life Changes. Connect with us online and join our community. We'd love to hear from you. And if you've been waiting your whole life to make a change, now's the time to make it here at TLC. Okay, now say goodbye, everyone. Goodbye. Au revoir. Adios. Ok, ok, ok. E yon moun ki pa t genyen vizyon de TLC, e m panse ke ti bout videyo sa ke mwen sot pase pou nou la, e jis m panse ke nou wè mèt konpayi an, ki se John Fallon, nou wè li, li sot reprezante tèt li, e yo moutre w nan ki ane ke konpayi an li te fonde, yo moutre w tout kote li fè atravè nan mond lan, e pwodui ke li itilize yo, yo moutre nou pwodui ke li itilize yo, e kounye a la, mwen pral fè nou wè yon kèk ti apèsi de konpayi an pou le moman. Dakò? Mwen pral fè nou wè kèk ti apèsi de konpayi an. So, ou menm ki pa t ko genyen vizyon pou konpayi an, m swete ou fè pli ke posib pou kapab rejwenn nou nan konpayi an. Dakò? E nou deja konnen deja, nou deja konnen istwa konpayi an. Nou konn istwa li. Pandan se tan nou konn istwa konpayi an, e mwen pral moutre nou e ki aktivite ki genyen nan TLC. Mwen pral moutre nou aktivite yo ki genyen nan TLC. Ou menm ki pa t ko pran desizyon pou te antre nan TLC. So, depi jodi a la menm, chonje fizi w zepòl pou kapab rejwenn nou nan TLC. Dakò? Pou kapab rejwenn nou nan TLC. Sa vle di ke w ap gade la tout moun ki fè pati de Total Life Changer. Dakò? W ap gade tout moun la yo ki fè pati de Total Life Changer. Vwala, n ap swiv. W ap swiv. Valè moun ki fè pati la de Total Life Changer. Dakò? Ebyen, e pou nou kontinye, pou nou kontinye, pou nou kontinye la, m pral montre nou aktivite. Konprann mwen, m pral montre nou aktivite ki genyen pou nou kapab kontinye. Ok, lè n ap gade la. So, nou rive yon moman e jis mwen pral reprezante non biznis lan. Pandan m pral reprezante non biznis lan la, e so, pou m antre nan paj biznis lan, m oblije, m ap mete modpas mwen. M ap mete modpas mwen. Ok, lè m fin mete modpas lan la, epi mwen klike. Dakò? Mwen klike. Kounye a la, l ap mache. L ap mache. Li di m retounen konfime l ankò. M konfime li la. M kontinye. Ok. La a nou rive nan paj biznis la. Pandansetan nou rive nan paj biznis lan la a, e ou wè yon kote la a, e ou wè yon kote la a, w ap wè la yo kote lè a ap mache. Sa vle di ke jodi an la a, nou se jodi lendi, e gen manke 4 jou a 4 èdtan, 44 minit, 53 segond pou lè a fini. Sa vle di ke pou jou a fini nan TLC. E tout sa ke ou genyen pou swiv nan paj biznis ou an, ok. Ou genyen, men la w ap gade sa yo la a. W ap gade yo. Sa se paj biznis ou a, dakò? Tout sa yo se paj biznis ou a, se nan paj biznis lan ke ou ye la. Ok. Pandansetan ou nan paj biznis ou, ou wè tout bagay sa yo, ebyen, e sa ke ou dwe fè. Sa ke ou dwe fè, pèsonèl. Premye antre ou antre sou paj biznis ou. Konprann? Premye antre ou antre sou paj biznis ou, ale sou pwofil ou. Si gen pou chanje non, si pwofil ou te gen yon ti pwoblèm, ou rezoud li. Dakò? Ou ale la. Ou ale la nan pwofil ou la a. Ou konprann li make change de profil. La li di w konsa si w ap sige, ou sige. Epi pou kapab ranje pwofil la. Dakò? Sa a di w siguiente, si se an espanyòl. Wè l di w sign out. Ok. Kounye a la, paske ou pa bezwen chanje li, ou kite l konsa. Ou kite l konsa la a. Ok. Kounye a la, ou menm, ou bezwen wè volim ou. Konprann, ou bezwen wè volim ou nan biznis lan. Ok, ou ale la, ou al kontwole tout paj biznis lan. Tout sa ou te ekri yo la, se paj biznis ou a yo ye. Tout sa yo nèt. Se paj biznis la, sa vle di ke w ap wè moun ou te mete, kliyan, tout bagay nèt, pèsonèl. Ou konprann, w ap wè tout bagay. Si yon moun achte, men kote pou ale, pou jwenn men order a. Men order a, w ap resevwa tout bagay moun yo nèt ki achte la, bay tout net performance. Dakò? E pou n kapab avanse ankò, e so mwen te vle montre nou, mwen sa ki plis enterese m nan, nan sa ki plis enterese m pou m montre nou, se current performance lan avèk binè kalifye yo. Se yo menm ke m plis enterese pou m montre. Sa vle di ke la a, n ap gade byen, n ap gade, e sa se moun, sa se moun ki afilye yo, dakò? Moun ki gen pou pran ran. Ou wè moun sa la, li gen pou l pran ran la, apèndis lan. La, moun sa yo se asosiado moun sa yo ye. Ok. Pandan moun sa yo se asosiado, nou wè tout sa yo. E kounye a la, nou genyen pou nou pral wè kote lè binè moun nan. Lè binè moun nan aktive, ki benefis ke li genyen ladann. Dakò? Lè binè a aktive, ki benefis ke li genyen ladann. Dakò. Se sa ke nou pral gade la. Prete m atansyon nou. Ok. La a, li di w, view binaire. Ok, lè w ap gade la a. Men ni. Lè w ap gade, depi binè w aktive, sa se moun ki antre, sa se moun ki gentan asosiado. Moun ki gentan asosiado nan konpayi an. Tout moun sa yo nèt, sa vle ke ou pa menm bezwen konnen moun sa yo. Depi binè w aktive, ou jwenn yon pousantaj sou tout moun sa yo. Tankou ou menm si ke ou genyen moun pa w pèsonèl ou enskri ke ou ta vle mete moun yo, kote w wè gen ti kwa sa yo la a, w ap annik klike, ou mete moun w ap mete a bò goch lan, ou mete moun w ap mete la a, bò dwat lan, kote w vle plase moun yo. Dakò? Kote w vle plase moun w ap plase yo. Ok. E lè ke ou fin reyalize tout bagay sa yo la, pi devan ou pral jwenn plis enfòmasyon kòman pou kapab itilize paj la. La, li vle di w, e tout sa w n ap gade yo la, e koulè yo, tout koulè yo sinifi yon bagay. Lè yon moun pran asosye, ou konprann, ou pran apendis, ou pran egzekitif, ou pran global, sa vle ke sa e tout koulè yo. Lè w afilye, men koulè w, lè w direktè, men koulè w, direktè rejyonal, men koulè w, anbasadè, tout sa se koulè moun ki pran ran yo. Dakò. Kounye a la, lè ke ou fin gade tout bagay sa yo konsa, pou n avanse plis, ok. N ap avanse, n ap avanse, n ap avanse. Ok. Kounye a la. Nou prale, n ap back. Dakò? N ap back. Ok. Pandansetan nou fin back. La, nou pral gade komisyon. Ok, komisyon, paske depi w ap travay, fòk gen lajan. Ou konprann? Depi w ap travay, fòk ou gen lajan. Ebyen, la w ap gade la pou semèn nan, e n ap gade komisyon yo la. E sa se komisyon yo. Dakò? N ap gade komisyon la. E la w ap annik klike la. W ap klike la. Pandan w klike la, pou jwenn komisyon. Sa vle di ke w wè li. Swiv byen, wi. W ap gade la pou w wè komisyon. La a genyen nenpòt 313 dola 75 santim. Dakò. Imajine byen, ou menm ki nan TLC, nou p ap travay an ven. Sa vle di ke sa se tout enfòmasyon ki genyen nan TLC. Si w panse bagay la se jwèt, ou pran nan jwèt, ebyen, l ap fè w fè jwèt. Men toutfwa ke ou pran bagay la o serye, ebyen, tout sa ke w ap reyalize, w ap jwenn kichòy ladann. E w ap jwenn kichòy ladann. Wè li? Wè tout bagay yo? Dakò. Sa e tout moun ki afilye, ki achte, ki fè tout bagay, oke, nan biznis la. M ta vle ou menm gade byen, gade tout bagay yo. Sa w bezwen al nan shop. E m pral montre w kèk pwodui. Konprann, m pral montre w kèk pwodui la ke ou kapab itilize, kòman pou itilize yo, kòman tout bagay. Oke, m pral nan shop la avè w. N ap lèse sa pase, m pral nan shop avè w. Ya. Lè w rive nan shop la la, lè w rive nan shop la la ki se paj biznis ou a, ebyen, li di w sa pou fè, ou chwazi yon pake pwodui. Dakò? Lè ke ou chwazi yon pake pwodui la, sa se pou moun k ap achte yo. Ou chwazi yon pake pwodui. La ou wè de pake pwodui. Pandansetan ou wè de an, order an, la ou klike sou sa. Dakò? Ou klike sou sa, ou ajoute li. Ou pran sa. Dakò? Lè w fin pran sa la, epi w ale la nan checkout, w ale la nan checkout lan, epi ou aksede l. Pandansetan ou fin aksede li, la men kote li vin parèt. Wè li? Li vin ba w non, direksyon, tout bagay. Sa pou fè. Dakò? Pandan n ba w tout bagay sa pou fè la a. Oke. Wè li? Sa ke sa se adrès, tout adrès kote w ap ou itilize yo. Ou konprann? Men mwen menm, kòm se pa achte m ap achte, kòm se pa achte m ap achte, mwen p ap achte. E mwen p ap achte. Kounye a la, m oblije, mwen back ankò. Paske m p ap achte. Ok. M p ap achte, m oblije fè back. M pral fè back. Ok. Lè m fin fè back la, kounye a lè w gade la, kòlè a li mande m nan ki peyi m ye, si e Chili, ou konprann? M annik klike la. Pandan m klike la, sa se tout non peyi ki egziste yo, dakò? Sa se tout non peyi ki egziste nan biznis la. W ap gade byen men ni tout non sa yo, tout peyi sa yo ki egziste. Dakò? E se pou sela, e se pou sela, e lè w bezwen yon pwodui nan paj ou, depi w bezwen yon pwodui nan paj ou, li pa difisil pou w retwouve l. Li pa difisil pou w retwouve pwodui a. Depi w klike, la a w ap jwenn tout pwodui yo disponib. La a mwen Pòtigal la, dakò, mwen Pòtigal nan peyi Pòtigal. Wè li, men tout pwodui yo. Men tout pwodui nou genyen ki disponib. Tout pwodui nou genyen ki disponib. Ki koulè l ban m la? Ok. Men pwodui yo. Nou gen asote an. Nou gentan konnen asote an pou ki l bon. E si w bezwen kase vant ou, ou ta vle pèdi 5 liv pandan yon semèn, w ap kapab reyalize itilize asote an. E men li, ou gen enstans asote ki gen 25 chasè ladan li. Ou konprann? E tout sa yo, ou gen Nutrabes lan, Nutrabes lan. Ou konprann? Se de pwodui natirèl ki bon, k ap ede w. Ou konprann? De pou fòs. Pandan se tan l ap ede w pou fòs lan. E gen anpil lòt pwodui ankò. Men ni Mani, Nutrabus, men ni Nutrabus sa, li la, li ede w chak maten avan ke w al desadine, ou pran yon bouchon, ou pran yon bouchon, e ni lè ke w pral manje a midi, ou pran yon bouchon Nutrabes. Sa vle di ke la w ap toujou rete an plèn fòm. Paske chak bouchon Nutrabes ke w pran, li sinifi 10 plat salad pou yon jounen ke w te kapab manje. E pa gen nou menm ki itilize 10 plat salad pou yon jounen. Dakò? Men toutfwa ke kò a mande e vitamin, ou bay kò a vitamin, ou genyen pou jwi tan w, w ap toujou rete an sante. Dakò? W ap toujou rete an sante. Sa se de pwodui ke nou itilize. Dakò? E pou n avanse, pou videyo an pa twò long, paske m te dwe gentan koupe li. Dakò, m te dwe gentan koupe videyo a. Dakò, mezanmi, e se tout sa ke m te genyen pou m te moutre nou jodi an, pou m te moutre nou e kòman reprezantan Total Life Changer an, kòman l reprezante, e mwen antre nan yon ti bout videyo avèk nou kòman pou nou antre nan paj nou. Aprè, mwen moutre nou, e ou menm k ap gade videyo an, TLC pa yon fakes. Depi w pèdi tan pou reyalize yon pwojè ke w genyen, w ap reyalize l. Se tan pou w pèdi pou reyalize yon tan. Ebyen, se tout sa ke mwen te genyen pou ou aswè a. Si w renmen videyo an, pa bliye pataje videyo a pou mwen silvouplè, dakò? Tchaw, se frè nou ki t ap pale avèk nou, ki t ap montre nou e tout sa ke nou te gen pou n fè nan paj biznis nou. Tchaw!